Jodi a, Abinader fè beaucoup plus de bien pou Ayiti ke de mal. Paske Abinader nan konpòtman l, nan deklarasyon l, arive reveye la conscience nègre. Gen moun ki pa konprann sa k ap pase a la. Se ki pè gaye k ap jwe la. Abinader, mwen m son nèg ke m panse ke fò m rann yon omaj, mwen li pran sanksyon kont mwen. Men li pran sanksyon kont mwen pou kisa? Li pa pran l paske m ap vann dwòg nan peyi l, li pa pran l paske m gen kay nan peyi l, li pa pran l paske mwen ap fè kontrebann nan peyi l, li pa pran l paske li jwenn mwen ap fè koripsyon nan peyi l, li pran l paske m ap entegre tèt mwen nan konstriksyon yon kanal pou fè irigasyon lakay mwen. Donk sa pwouve m ke le type a un problème avec mwen menm ki gen anvi devlope. Donk si l sanksyone m pou sa, bravo. Sa motive m davantaj. E sa reveye la conscience nègre. Son konpòteman. Se sa k fè m trete l de panpan. Paske yon panpan, se yon moun ki poze yon aksyon, ki fè deklarasyon san l pa teni kont de konsekans yo. E sesi li pa menm kapab. Si yon panpan ba w yon kout pwen ou remèt li l, lajistis kondane w. Paske se yon panpan, se yon moun ki pa gen konsyans. Donk Abinader c'est un panpan. Men panpan an kapab toujou fè yon aksyon ki kapab fòk ou reveye w, konprann ou ke fòk ou pran vi w o serye. Ou di konsa ke talè ou nan yon, ou maniganse kanal la, ki degre enplikasyon ou konn pase lòt bò a, ou finanse, ou bay lajan? Tout bagay. Tout bagay. Kanal la vin kanpe kote l kanpe a la, men mwen, se anba l te kòmanse netwaye. Pandan 2 mwa, se mwen menm ki bay materyèl, se mwen ki bay manje, se mwen ki bay lajan, se mwen ki fè yon bann bagay. Òdinèman, li, se pa, m pa rele sa finanse, piske m pa gen lajan pou m finanse yon peyizan pou m fè l motive pou l rive la. Men j'ai apporté toute ma contribution, tout kolaborasyon m. E mwen menm tou ki inisye l, paske se sou Michel Martelly, an 2012, lè yo ke nome m Digicel Entrepreneur des années 2012, dans le domaine agricole pour la région du Grand Nord. C'est là que tout a commencé. Michel Martelly est venu chez moi. Gon bann nèg k ap di m ke m ap plede di se Michel Martelly ki bagay. Se kankou m ta di w paske Michel Martelly nan ta retwouve l nan yon sitiyasyon difisil jodi a, fò m ta fè manti pou m ta di se Aristide ki te inisye l avè m. Oudimwens pou m ta di se yon lòt moun. Se fo. M pa ka fè sa. M pa moun konsa. Nenpòt nèg ki vle kondane m pou sa, granmoun ou ye ou fè sa w vle. Men mwen, se Michel Martelly ki vin lakay mwen ansanm avèk Wyclef Jean. Wi. Michel yo vin la. Lè sa m te fè yon foto a misye, nou 3 tèt atis yo te ansanm. E nou te di ke nou pral pran peyi Dayiti pou nou chanje lòd dè choz pou le mye. Se te sa le plan. Lè sa fèm nan potko egziste. Fèm nan te la, m te Digicel entrepreneur de l'année 2012. La on est en 2012. Men depi an 2000, avan, sou René Préval, il était question ke nou amenaje bagay la, paske René Préval te fè m kado yon traktè, e l te di m vini kite Palè Nasyonal, paske li te okouran ke nèg yo te gen entansyon fè m de bagay ki pa bon. Ou te nan Palè Nasyonal lè sa? Ekoute, donk m fin fè tout kanpay René Préval, kote pou m te ye, an 2006, an 2007, 2008, kote pou m te ye avèk René Préval. Se te meyè zanmi mwen. Donk, sela ve di ke lè misye vin konnen ke nèg yo ap maniganse de bagay pou fè m mal, li rele m, li di m retounen lakay ou. Èske w gen tè? Li fè m kado yon traktè, m tounen. Men on parlait toujours de tè, dlo. Mentnan, lè René Préval tonbe, Michel Martelly vin rantre. Michel Martelly se zanmi mwen. Mwen fè kanpay avè li, mwen mande l, mwen di l, fè m yon kado lè w prezidan. Epi li di m konsa, ekoute donk Jacques, monchè, lè m prezidan, tout peyi a pou ou. M di misye, bon, oke. Lè l vin prezidan, m al lakay li, en a se moman la, nan chanm li, mwen di l, èske w sonje yon kado ke m te mande w pou w fè pou mwen? Ou te ban mwen? Li mande m ki kado, m di l yon kanal ke w gen pou w pèse. Lè l angaje bagay la, li rele yon minis, li fè vini touswit yon bagay, nou rele Jovenel, yo ba l kontra kanal la. Jovenel pa t ko nan prezidan ditou. Se pa Jovenel ki inisye kanal la. Jovenel se te nèg ki vini pou egzekite kanal la sou demann prezidan Martelly, ki t ap mwen menm di m l ap fè m yon kado. Men kado a se te pou la vaste plaine de Maribault, pou ke peyizan sa yo vin plante diri, mwen menm pou m jwenn ase de matyè premyè pou fè izin nan mache pou pwodui lokal. Men te gen anpil pale anpil ki te fèt sou kanal sa. Èske efektivman nou te fè reyinyon avèk Sendomeng? Toutan! Piske lè Michel Martelly angaje kanal la, diplomatikman, li vin jwenn yon repons, la République dominicaine pa dakò. Men mwen di misye, il n'y a pas que masak ke w ka devèse nan kanal nan plenn nan. Masak se yonn, men nou gen yon bann lòt rivyè ke nou gen dwa al pran pou nou devèse. Se sa k fè lè Jovenel vin vini, l angaje l nan Maryon, paske n ap kontinye. E nan Maryon, w ap wè gon pòt ki rezève, ki yon atant ki rezève deja pou rantre dlo Maryon an nan espas Ba Maribawo. Puisqu'il était question de chercher kèlkeswa kote dlo ye, pou nou rive nan plèn Maribawo, paske François Duvalier, pendant qu'il était président, parlait toujours de l'irrigation de la vaste plaine de Maribaou. Al tande tout diskou François Duvalier, pou wè si w p ap jwenn l ap pale de l'irrigation de la vaste plaine de Maribaou, paske François Duvalier était dans la zone ap trete pyan nan Maribawo, lè l te wè nesesite pou ke plèn nan irige pou fè agrikilti. Plèn nan, èske plèn nan reprezante yon danje pou Repiblik Dominikèn? Evidaman, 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 piske lè w gen 2 ekip k ap jwe, Romario ABB te reprezante anpil danje pou Ajantin. Se sa k fè se yo k devan. Donk Maribawo se Romario. Se Bebeto. Si l ap pwodui. Se sa k fè ou wè n ap pran gòl konsa, paske nou p ap pwodui. Nou vin nil paske atakan nou yo paralize. Donk mwen menm, mwen vin pou remanbre atakan yo. Mwen menm, mwen vin pou reveye moun yo, pou fè yo konnen responsabilite yo. Men antretan, y ap fè d'une pierre plusieurs coups, paske y ap mouri ak grangou tou, yo viv de l'agrikilti. E tout mendèv nou an, se la Repiblik Dominikèn ki pwofite l. Paske nou gen moun pou travay, e yo y ap fè diri an kantite. Donk tout mendèv nou an, devan lakay mwen, la kote w ap wè nou ye la, ou konn wè 2000 moun k ap pase rantre al travay an Repiblik Dominikèn, nenpòt maten, 2000 moun k ap pase tounen. Donk tout mendèv nou an rete nan men, a la men, paske se yo ki gen agrikilti byen pwograme lakay yo. Men agrikilti dominikèn nan osi pèfòman, osi efikas paske li finanse pa dè etranje.